A se pa kite pwoblèm pote w ale nèt. Vwazin, madanm nan pa konn sòti pou l fè tout tan sa yo deyò. Wi, men. Epi tou, e nan mache l te di m li prale. Wi, men, pa kite pwoblèm pote w ale. Sa pa madanm ou, vwazin? Vwazin, sa w fè la? E ou menm vwazin, kisa w fè mari m la? Kiyès ki mari w la? Mwen menm ki mari w la? Mari w mwen ye? Kòman manzè fè je l sèch l ap di e mari l mwen ye? Jodi a fè 3 jou depi m ap chèche w, w ap pran plezi a nèg ou epi kounya la w vin di m mari. A ki santiman? Sa w fè a pa bon vre non vwazin, sa w fè a pa bon vre. Apa w ap vanse sou mwen? Sa w fè a pa bon vre vwazin. Monchè. Anyen nan eta sa w te ye. Lè yo te di m fanm ayisyèn pa t bon anyen kounya m wè sa vre. M sezi. Sa w fè a pa bon. Sa w fè a pa bon. Jodi a fè 3 jou m ap chèche w epi e plezi w ap pran. Epi w ap di m konsa kisa w fè. Sa w fè a pa bon vre. Wè, m konprann ou kounya tande. Rete a nèg ou a. Ou mèt rete a nèg ou a tande, ti bò pou ou a. E vre wi. Manzè nève m vre. Ou wè si m te gen zam sou mwen, m ta prale m tire manzè vre. M ap degaje. Mwen te depanse kòb mwen. Chak jou m al travay pou m ba l kòb. Kounya la gade, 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 gade sa manzè fè. Gade sa. Reziyen w vwazen, reziyen w. E konsa wi. Pi fò fanm ayisyèn e konsa yo ye menm. Dènye fwa pou m pran nan koz la. Manzè p ap janm jwenn de respè. Pa di sa vwazen, pa di sa. Bon kay pou kò vwazen, pa di sa. Bagay sa fè m mal. Bagay sa fè m mal vwazen. Ebyen ou pa ka tiye tèt non. Jan m konnen m renmen fanm sa. Ebyen ou gen pou wè l pap janm renmen w li menm. Ou gen moun ou panse li pa tap fè yon bagay konsa menm. Ou pa panse sa tou menm. Fanm e konsa yo ye. Lè yo te di fanm pa bon, e kounya m wè sa. Nou menm m ret swiv tou pou m wè sa. Men nou tout nou ka toujou ba nèg la asistans li, nou toujou al wè nèg la. M di w pa kite pwoblèm sa pote w ale wi. Sa fè m mal anpil vwazen. Ou mèt pa kite pwoblèm nan pote w ale vwazen. Chita la. Vwazen konsole w, konsole w, m pa vle w tris vwazen, konsole w. Ou wè sa m di w lan? Vwazin, ou wè fi sa w ap gade la vwazin, kòm e zanmi madanm mwen ye, gen de bagay m pa ka sere w pou w pa konnen. M konn al travay. Y ap peye m le 15 nan travay mwen. Depi le 9, si m pa gentan jwenn kòb pou m ba li, li pete logo avè m anndan kay. Tèlman fi sa. Mwen menm m pa t panse bagay sa non. Men konsole w vwazen. Ou pa gen pwoblèm pou bagay sa. Mwen menm tou m nan menm soufrans avè w. Se sa m di w la, mwen pa gen pwoblèm pou bagay sa. Sitiyasyon pa m nan pi grav vwazen. M pa t janm panse si l te ka fè m yon bagay konsa non. Mwen pa gen pwoblèm pou bagay sa. Alèkile depi 3 jou m ap chèche l, m pa janm jwenn li. Se renmen w ke li, gen dwa renmen pa renmen w vwazen. Se sa m di w la. Epi kounya la m wè afè pa l la vin vini, ou konprann? Pa panse, kòmanse pa panse bagay sa yo. Wè bon kounya la wè lakay la m tou kite lakay la. M tou kite lakay la pou li, m pa pral rete lòt bò a. Relax vwazen, m wè w bay tèt ou anpil pwoblèm. Relax pou bagay sa. Vwazin, m pa ka pa domine de bagay sa non vwazin. Men w pa oblije tiye tèt ou pou sa non. Bay vag. Vwazin, ou wè fi sa vwazin? Ou mèt relax. Ou wè fi sa m ap di w la vwazin? E mwen k konn kòman m renmen l wi. M konnen. Ebyen ou toujou renmen yo. E aprè wi, yo pral ba w degoutans lan. Relax vwazen. Vwazin m tèlman renmen fi sa bon fanmi mwen pa vle l pou mwen. M gentan planifye dat maryaj mwen tout bagay epi kounya gade nan fason nan sitiyasyon lal mete m. M konprann ou, m nan menm sitiyasyon avè w vwazen. Ou mèt relax, ou lakay ou wi, ou mèt relax. Vwazin, m pa anvi tan kòmsi rete la non vwazin. Non, ou mèt relax wi, m pou kont mwen la, m sèl. Ou pou kont ou la? Wi. Sa vle di ou pa gen moun k ap viv la ansanm avèk ou? Non, m te gon mesye m avè l, on erè vin pase, nou bay vag. Vwazin wè vwazin. M pa gen anvi al viv lan menm kay kote m t ap viv ansanm avèk li ankò. Epi ou mèt relax ou la, Paske manzè se kòmsi li vin detounen tout rèv mwen, tout sa m te gen pou m te fè, li kraze yo lan men m. M konprann ou, relax ou vwazen, ou p ap gen okenn pwoblèm la. Ou ka ret la vwazen, relax ou la. M wè w pa santi w alèz, ou pa sot kouche? Sou kabann. kote m fè yon ti dòmi la, l t ap rete pi bon mwen, paske m pa santi m byen. Depi m fè kòlè, tèt mwen kòmsi pa la, tèt mwen ap vire. Ebyen, ann al non. Sa e salon an, wi, bèbè. Ok. Se la lè m bezwen fè ti plezi m pa santi strès mwen konnen. Sa k pase menm? Sa k pase? Oh. A bebe, sa w gon w vizaj ou m pa konprann figi w men depi lè bagay sa fin rive a la m pa ka manyen w. Oh oh. Poukisa w pral manyen m la? Ah Cheri, èske w pa t gentan santi sa ap rive deja? Kisa m te santi k t ap rive? Ou t ap pede ban m pawòl, kounya la w fè mari m kite m. Mwen k fè mari w kite w? Wi, ou menm ki fè mari m kite m. Ebyen kòm e mwen k fè mari w kite w, so nou pral lakay la kounya ou mèt relax ou. Nou pral lakay. Ou pa bezwen. Mari m t ap travay, li t ap ban m tout sa m gen bezwen wi. Ou menm ou p ap travay, kisa w ka ban mwen? Waw, cheri ok. Ou pral mete m al pase mizè lakay ou a? Ah ok ok ok, tout sa w di bon. Nan moman an la, nan avantaj ou ok. So m pa ka kite w nan lari a tou. Nou pral lakay, epi m pou kont mwen lakay la menm. N ap jere tout bagay ok. Ou pa bezwen tris menm, tout timoun sa nan vizaj ou ok. Ou pa bezwen pè non cheri menm, sa avèm ou ye la. Ou mèt tèt frèt ok, m pou kont mwen lakay la menm, m soti nan lari a. M pou kont mwen lakay la so. M pa madanm avèm lakay la. Se m te toujou di sa, pou kont mwen m ap viv wi. So m pral voye bèl ti fi, ou mèt tèt frèt, m pral voye bèl ti fi. Tire, tire nèg sa nan panse w. Ou mèt gentan kòmanse tire misye nan panse w. Epi cheri fòm di sa, misye pa renmen w. Si misye te renmen w li pa tap aji konsa. Son mawozo a wè 2 moun ap pale, wap poze 2 moun yo kesyon w konnen sak fè la. Si se te ou menm ou pa tap reyaji konsa tou? Pa konsa cheri, pa emosyonèl konsa. Epi sa a lakay ou ok. Monte la ok. Lakou trankil menn, wap relax ou, pa gen moun ki pral enève w. Bagay sa, bagay sa fèm mal anpil pou mwen ou menm, jan w tap esplike mwen menm, wap domine konsa pou yon ti vagabon, ti vagabon kap vin fè skandal nan lari. Tande monchè, pa trete mari m vagabon tande. Ti vagabon lè sa Pa trete mari m vagabon. E kounya w gen nèg nan men w? Kounya m gen nèg nan men m? A bon m di w, e kounya w gen nèg nan men w? Wè cheri, sa lakay ou. Konprann? Sèlman, mande pou fè ti pwòpte. Pa gen ka gason. Mande pou fè ti pwòpte, konprann, pou relax ou. Gason pa konn fè travay, mari m te konn fè travay wi. Ah cheri, la e lakay ou ye pou degaje w fè sa w konnen, konprann, degaje w al lakay ou. Men sèlman ban m manje mwen menm, paske m pa, se sèl nèg ki pa negosye manje, ou konprann. Ban m manje. Bagay fi ap leve le maten, ou konprann, ap bay wouze zong nan m pa ladann. M toujou sa, m ba w prensip kay la. Kay la, moun pa pale a vwazen. Gen vwazen anba. Moun pa pale a vwazen, madanm mwen pa pale a vwazen. M pa bezwen madanm mwen gen zanmi. Lè madanm mwen pral fè mache tou, se mwen ki pral fè mache avè l. Madanm mwen pa gen lalwa avèk kòb. M ap achte tout bagay, paske kay la toujou gen tout bagay anwo. M achte tout bagay anwo. Pa gen soti. Pa gen soti isi. Pa gen soti? Non, non, pa gen soti. Madanm mwen ret anndan. M soti, m antre, m jwenn madanm mwen. Mwen m di w la cheri pa bò isit met dlo m cho pou m benyen pa gen soti. Paske isit nou pa fonksyone avèk fanm k ap pwomennen. Relax ou lakay ou, w ap bay mari w sèvis, epi tou tout bagay klè. Se konsa m fonksyone. M ba w prensip yo deja menm. Talè nan prizon w vin mete m la. Kote moun nan kay isi yo? Olè! Debouye sa M la cheri, m la. Ah ok ok ok. M la. Ou pa tap tonbe madanm. Bonsoir. Kòman ou ye? Oh vin chita cheri, vin chita. Epi ou pa rete pran chèz ou chita wi sèm. Bon sa gen menm dat m pa wè w. Ou konnen peyi a pa tèlman bon pa soti. Wi, sa k regle la menm? Kòman jou yo te ye? Ah, pa twò mal, pa gen maladi. Epi se sa m te byen bezwen w sèm. Manti, m byen tonbe? Byen tonbe. Ban mwen non, ban m met nan bòl mwen. Fò w konnen. Ou konnen vwazen k ret dèyè a? Kiyès? Patnè wouj lan ki t nan baryè blan an. Ah, ok, sa l gen la? Avanyè sè m, pandan m chita, ou konnen m apa fèt bagay sa, m pa sòti, m pa al vann. Pandan m chita, m tande baryè m frape. Bow, bow, bow! M panse yon lòt moun, lè m ap gade e misye. E pa bon. Oh, oh! Kounye a, lè m ouvè baryè an, E misye ki vini, sa w konnen li vin di m? Li gen 3 jou depi l pa wè madanm ni. Manti, li te jwenn madanm nan? Kounye a e lè, ou konnen, kounye a menm kote a, m tou sòti, m al chache l avè l. Lè m rive m jwenn madanm nan avèk on nèg. Bèw! Sa l fè nan ka sa? Sa byen pase, anbrase. Ou konnen, lè on nèg jwenn madanm, e l gen 3 jou depi l pa wè l wi m di w. Lè on nèg jwenn madanm ou avèk yon lòt nèg, ou konnen ki aksyon k gen nan bagay sa a? Ou pa bezwen di m gwo skandal fèt. Sezisman! Sezisman sè m! E ou menm kisa w fè? Oh, m pran men vwazen, kote m te byen dèyè. Byen tonbe, byen tonbe! E kòmsi yon bagay ki fèt e mwen ki fè l sè m. Ayayay, byen pase. Kote vwazen an? Oh, li fon ti kouche, li la wi, li fon ti kouche. L ap fon ti dòmi anndan wi sè m, l ap fon ti dòmi. Zen yo pwès pandan m pa la, m pèdi anpil wi. Kot telefòn ou menm sè m? Konnen telefòn gen pwoblèm, lari pa bon, m pa enterese nan jwe. Oh, ou pa nan anyen serye? Ah, m pèdi anpil wi. Fò m kite w telefòn pou la lòt semèn sè m. Sa bon anpil. Oh, konnen w pap ka gen pwoblèm sa. Ebyen pitit, m pap gentan wè vwazen an? Ou konnen l fatige, sezisman, l ap fon ti dòmi ou pap gentan wè l. Ah, m te byen anvi wè vwazen an la. Ebyen, retounen l, retounen ankò avè l. An pasan tou, bat pou madanm nan pa chanje dayi, pral vin pran l nan men w wi. Ki bon pitit, li pap gen zen sa. Sinon ap byen rèl wi. Li pap gen zen sa. Ebyen, m pap rete non. Ebyen, m te byen kontan wè w. Se pa yon pwoblèm non, si gon lòt bagay wa rele m, m toujou la. Wi. Ok cheri. M te byen kontan wè w wi. Dakò, bye bye. Pridan nan lari an.